Bonswa, se yon plezi jodi a pou nou ansanm, pou nou pale de konavid ki se kowonaviris. Nou konnen se yon maladi ki pran nesans an Chin, nan yon vil pwovens an Chin. Jodi a li tounen yon pandemi nan mond lan, kote tout peyi nan mond lan gen pandemi sa a. E nou panse ke y a bon dwa pou nou ba w ti enfòmasyon sa a, ki prekosyon pou pran pa rapò avèk maladi sa a. Nou aprann ke gouvènman ayisyen an, li mande pou lekòl fèmen, pou travay yo, pou tout faktori fèmen, paske kote nou, fò nou evite kote nou ka jwenn foul moun, kote ki gen anpil moun legliz yo, fò nou evite sa. E s on plezi jodi an pou nou mande w yn fwa de plis pou pran anpil prekosyon. Prekosyon è de miz, lave men w chak kote w sòti, etire rad ki sou ou, mete l yon kote, evite pou timoun ou yo pou yo pa al fwote avèk lòt moun ki soti nan lari, ki kapab genyen jèm mikwòb la sou yo. E se pa yon fatalite, kowonaviris la se yon maladi egzakteman jan l ye a. Li frajil, li ka tiye w fasil, men piga w fè tèt cho. Rete kalm, toujou swiv konsèy dijyèn yo, toujou swiv moun k ap pale sou rezo sosyo ki yo preskri de maladi. Gen de moun ki bay jenjanm, ki di sitwon, lay, zonyon, vyèlèt, ou ka mete tout ansanm bouyi yo, tanzantan bwè enpe ladan l, se sa yo di. E bon, nou konn kòman bagay la ye, se pran prekosyon, se sa ki pli enpòtan. Priye Bondye, pou Bondye fè l pa voye l nan kòbo w, pou l pa voye kòbo sa a lakay ou. Se maladi sa a, si l tonbe lakay ou monchè, yo pral izole tout moun lakay ou, menm jan yo fè l pou Roody Roodboy jodi an. E Blondine Ferdinand, jodi an ki yo genlè teste pozitif, fòk nou pran prekosyon. Pran prekosyon, mezanmi, pou jodi an, pou nou pa tande, nou pa ta vle moun mouri nan maladi sa yo. Men si w pran prekosyon, sa kapab rive w pa mouri, ou pa gen anyen. E m panse ke, antanke moun, fòk nou pran konsèy, fòk nou swiv konsèy yo. Gen moun ki ap di, bon, e, kisa gouvènman ap ban nou manje? Men, si w mouri, gouvènman p ap fè anyen pou ou tou, non. Ok? Se ou menm ki pou pran prekosyon, paske se mèt kò k veye kò, en. Nou menm nou gen konsèy, kòm nou de moun k ap pwodige de konsèy, k ap ba w fèy pou pran lòske w gen maladi. Men jodi a, nou pote yon ti konsèy pou ou tou sou paj la, pou plizoumwen konprann ki prekosyon ou dwe pran pa rapò avèk maladi sa a. Se pa yon fatalite, jan nou di an, se pa yon fatalite, se yon reyalite. Ok? Fòk nou pran prekosyon pou jodi an, pou nou youn mete mas nan figi nou si nou genyen, sa yo rele kach nen, mete kach nen nan nen nou, pou nou plizoumwen asire nou ke nou pa pran maladi a. E nou konnen li pa t trè frekan Ayiti, se yon de ka yo dekouvri, men nou konn kòman bagay la ye pa rapò avèk lòt maladi ki te pase deja, chikungunya, e nou sonje kolera, ok, fòk nou pran prekosyon, anpil prekosyon mezanmi, paske nou pa ta vle pèdi plis moun ankò, en. M panse ke li bon pou jodi a nou te fè ti pale sa avè w, nou p ap rete plis. Men nou mande w pou w pran anpil prekosyon, anpil, anpil prekosyon. Pataje, pataje enfòmasyon sa avèk lòt moun. Abòne sou paj lan plis pou kapab gen konn tout enfòmasyon, dènye enfòmasyon ki tonbe sou kowonaviris lan. Paske nou menm nou rete la n ap enfòme pou nou kapab enfòme w. Nou di w pa bliye peyi ki gen plis kowonaviris se Itali avèk Lachin. Lachin kòmanse trete ka l yo. Nou t ap gade lopital Lachin ki tout moun kòmanse debarase al lakay yo. Ya yo vin ede Itali. Mentnan nou konnen Lafrans, nan Ewòp, maladi sa ap fè raj. Etazini gen anpil ka. Mezanmi, ann pran prekosyon. Ann pran prekosyon. E pataje, abòne, like paj la, pataje videyo avèk lòt moun, pou lòt moun tande, pou yo kapab gen enfòmasyon an tou. Paske gen moun ki pa ka gen tande radyo, men li kapab gen yon ti entènèt sou telefòn li, li ka gade yon ti sou Facebook, li kapab gade yon ti YouTube. Men ede l, ede l gade, ede l konprann, pou l pran prekosyon, paske se pa fatalite jan nou di an, se yon reyalite. Ve kowonaviris lan, nou wè se yon pandemi. Kisa k pandemi an? Se lè maladi a gaye prèske nan 98 pousan peyi nan mond lan. Ok? Yo di se yon pandemi, li pase nan kad epidemi an, li tonbe nan kad pandemi. Pran prekosyon, prekosyon è de miz. Mèsi anpil, nou te kontan avè w pou nou te pataje videyo sa avè w. Mèsi a ou menm ki pral pataje l pou fè lòt moun kontan pou kapab sove vi yo tou. Paske gen moun ki pa ka tande radyo, ki pa gen radyo. Men ti paj Facebook li, li ka ouvè l, li tande ti enfòmasyon sa. Mèsi anpil ak ou menm ki pral pataje l. Mèsi anpil a ou menm ki like li. Mèsi anpil a tout abòne nou yo. Nou di w mèsi.